Gon peyi ki gen 9 prezidan. Chak prezidan ap touche 7 milyon goud chak mwa, san konte rakèt yo. Nou gen yon premye minis. 2 semèn avan l vin premye minis, li te gen yon manda pou koripsyon, pou paske li te, yo te site non l nan vòlè kòb ki te la pou rekonstwi Ayiti. Mezanmi, sa nou pral pale jodi a vrèman tris, men nou oblije pale l. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenvini sou Aswi Production TV, youn nan kote ki pi fyab ke w ka enfòme w de tout sa k ap pase. M ap di mèsi avèk ou menm ki abòne deja, ki toujou pataje videyo yo, ki toujou kòmante, ki toujou like. Mèsi anpil anpil, sa fè m plezi. Pa bliye ke m renmen w anpil. E ou menm ki potko fè sa, m ap envite w abòne kounye a e aktive ti klòch notifikasyon an, konsa pou w pa rate youn nan videyo ke n ap toujou monte yo. Mezanmi, jodi a Guy Philippe te ale Jeremi. Mwen pral fè nou viv pakou sa a, jan Guy Philippe li te pale, e aprè, mwen pral ba nou nouvèl sa a. M konnen li tris anpil, men gade videyo a jiska lafen, paske fòk nou aprann sa, paske aprè Guy Philippe fin pale, videyo sa a ki deja viral sou entènèt la, aprè Guy Philippe fin pale, gon pakèt bagay ki pase aprè, e gen yon seri bagay ke ou pa t konprann tou nan videyo sa a, jodi a, mwen pral ede w konprann li. An nou tande ansanm. E mèsi, e m di Koze Grandans mèsi pou envitasyon an, paske yo te envite lè m fin lanse mo 17 oktòb la, m te pale ak responsab Koze Grandans yo, yo te envite m vin la e pou nou pale. M salye e manmèt Ferèn yo ki la, ki sou tab la tou. Nou menm laprès, m salye nou e tout moun k ap koute nou yo, mwen salye nou. M pa bezwen kòmanse di nou ki kalamite peyi a ap viv. Tout moun wè l. Enjerans amerikèn, anbasad amerikèn ki toujou ap fouye bouch nan bagay Ayiti, entranzijans yo, ensolans yo, enpoze a peyi a yon solisyon, antre giyimè, ki pa ta ka mennen n lòt kote ke nan twou ke n ye jodi a la. Nou gen yon peyi ki gen 9 prezidan. Chak prezidan ap touche 7 milyon goud chak mwa, san konte rakèt yo. Bagay yo Yo kenbe 3 nan vòlò. Tout moun aksepte ke yo nan vòlò. Yo la a toujou, se yo k ap siyen nan non larepiblik. Se yo k ap pran desizyon pou peyi a. Nou gen yon premye minis. 2 semèn avan l vin premye minis, li te gen yon manda pou koripsyon, pou paske li te, yo te site non l nan vòlè kòb ki te la pou rekonstwi Ayiti. Nan CIRH. Ansanm avèk ansyen premye minis Bellerive, ansyen, ansanm avèk gwo mesye ameriken yo, gwo fanmi ameriken yo, ke n konnen tout tan k met pye pou toupizi peyi a. Lekòl sot rantre la a. Konbyen timoun ki al lekòl vrèman? Konbyen ki gen liv pou y al lekòl? Konbyen ki manje lè yo pral lekòl? Nan dènye rapò ki sot montre la, yo di w on Ayisyen sou 2 nan mizè kwonik. Sa vle di on Ayisyen sou 2 pa ka manje lakay li. Kisa ou wè nèg yo fè depi tout tan yo la a pou yo pran mezi pou nou bay pèp nou manje? Kòman pwodiksyon nasyonal nou an yo relanse l? Nan kisa yo envesti? Chak jou ou tande nèg yo ap fè lanavèt, ap chèche èd imanitè. Èd imanitè pa sove la, pa ka sove okenn peyi. Donk nou menm, nan mouvman ke n fè a la a, nan FREN, ki se Fòs Revolisyonè Antant Nasyonal, nou mande le 17 oktòb pou popilasyon an akonpanye n. Ede nou pran lari a pou yo reklame sa yo sipoze reklame, pou yo defann pwòp enterè yo. Tout pèp gen gouvènman ke l merite. Tout pèp gen peyi ke l merite. Si jodi a Ayiti ap viv nan eta ke li a, se paske Ayisyen se sa n vle. E 17 oktòb se yon jou pou nou di non, nou bouke, nou pa vle sa ankò. Nou vle bòn gouvènans. Nou bezwen lekòl pou pitit nou yo. Nou bezwen gen lopital, gen swen sante toupatou. Nou bezwen gen travay pou jenn gason ak jenn fanm. Nou bezwen viv avèk dignite. Frè n yo, yo imilye yo twòp Sendomeng, Etazini, Chili, Brezil, toupatou kote Ayisyen ye, nou sinonim a dezonè. Nou sinonim ak sa k pa bon ditou. Jiska kilè Ayisyen n ap aksepte sa? 72, plis ke 72 frè n ak sè n sot mouri Pon Sonde. Konbyen dizèn Ayisyen y ap kouri dèyè yo Repiblik Dominikèn, yo pran baton, yo imilye yo, yo fè bagay, yo fè yo fè bagay yo pa t dwe fè. Yo menm touye yo. Olye pou gouvènman an ta kanpe chita sou pwoblèm sa yo, tout pil moun sa yo k mouri nan Pon Sonde e nan Repiblik Dominikèn, bay youn ou 2 jou dèy nasyonal, se fete y ap fete, se vwayaje y ap vwayaje, swadizan pou al chèche kontak entènasyonal. Ki pa janm rive pon fwa sou popilasyon k ap viv nan aryè peyi a. Donk 17 oktòb la se yon chans nou genyen pou nou rebat kat la. 17 oktòb yo te touye rèv pèp la. Yo te touye anprè nou an. Yo te kraze ideyal ke Jean Jacques Dessalines le Grand te genyen pou nou an. 17 oktòb 1806. Jodi a 17 oktòb 2024, an nou tout resisite anprè a. An nou di anprè a nou konprann sakrifis li a. Li pa t batay pou Ayiti sa a. An n leve kanpe pou n batay pou lòt Ayiti a. Polis Nasyonal Dayiti se pi gwo bouwo ki devan pèp la, ki fè pèp la pa ka rive avèk mouvman ke l vle chanje peyi a. Mwen ta renmen mande polisye yo poukisa? Nou ka swiv byen, nan diskou Guy Philippe yo, li toujou mansyone polis nasyonal la. Li toujou mansyone polis nasyonal la. M ta renmen nou note sa. Li toujou mansyone polis nasyonal la e li toujou mansyone gang yo. E m vle pale de Viv Ansanm. Li toujou mansyone 2 antite sa yo. Kisa sa vle di menm? Kisa nou konprann de sa? Èske se yon mesaj li toujou l ap fè pase oubyen se yon pè ke l genyen? Ann kontinye tande. Sa ap defann. Poukisa yo pa vle pèp la manifeste lè se pou yo, se pou pitit yo tou pèp la ap batay. Se pou tout Ayisyen. Nou mande yo sispann bay gaz yo a. Nou mande yo sispann atake pèp la. Kite pèp la manifeste, kite l di sa k fè l mal. Pèp ayisyen an mwen mande nou pou n soti. Men sèt fwa si m di n piga n soti pou n vin danse ni pou vin rale bagay nan lari. N ap soti pou n di sistèm nan nou fatige e pou n al vizite yo lakay yo. Pou n al vizite yo nan biwo yo. Se sèl jan entènasyonal la, nan tout awogans li, nan frekan l, paske yo pa janm pran n pou moun. Se sèl jan y ap konprann ke Ayisyen deside pou yo pa viv nan mizè e nan kras sa ankò. Donk pèp ayisyen lè n ap soti 17 oktòb. E m konnen n ap soti. Paske si nou renmen pitit nou, nou renmen peyi nou, n ap soti. Tout moun ki ta renmen pitit yo jwenn lekòl pou y al lekòl lè yo gen laj, y ap soti. Tout moun ki ta renmen jwenn travay nan peyi l kòm jenn gason, jenn fanm, e malgre l fin etidye, l retounen sou kont paran li ye, y ap soti. Tout moun ki vrè Ayisyen, près tradisyonèl la, sispann kite achte mikwo yo. Pa bay sèlve nouvèl sèlman, ap voye yon ekip bagay monte, lè tout moun konnen yo pa bon. Panse a peyi a. Lontan laprès se li ki te konn gide nou. Sou Duvalier an 86 laprès te jwe wòl li. Sa k pase laprès nou an? Sa k ap rive? Se mizè a, yo achte nou tout, nou tout fin zonbi. Sèt fwa si mwen di n, ann bliye tout bagay sa yo. Ann fè yon elan. Ann nou di wi nou renmen peyi a. Nou menm laprès, nou menm ki gen lajan, nou menm milat, nou menm nwa, nou menm kèlkeswa ayisyen an, kèlkeswa klas sosyal li, kèlkeswa kote li ye, peyizan. Ann met tèt nou ansanm 17 oktòb pou n chanje bagay la. E pou n chanje l, fòk sistèm nan pè. Fòk nou fè sistèm nan pè. Fòk nou vizite yo lakay yo. Si nan yon ti komin, Bonbadopolis, Pestel, Dèdeyè, nenpòt kote, kote n pa ka jwenn gwo yo, gen lameri, gen delegasyon, gen vis delegasyon. Fòk nou vizite yo. Fòk n al nan biwo yo pou n di nou pa vle Ayiti sa ankò. E pouvwa sa a ke blan an mete a, fòk nou mete l deyò. Moun blan an nonmen yo, fòk nou mete yo deyò. Yo pa ka ap ban n lòd. Yo pa ka ap bay peyi a lòd. Gad nan ki twou y ap lage yon peyi. Donk m vin mande pèp ayisyen an, 17 oktòb, ann kanpe, ann mache, ann kraze sistèm nan. Mwen pa di pou nou vin fè yon mouvman epi kite l pou blan vin pran l vin mete menm tchoul li yo non. Nou mande yon revolisyon pou n pran sistèm nan, pou n kraze l e pou n mete gouvènman ke nou vle kòm pèp. Pa gen okenn baz legal ki fè ke Etazini Damerik ak Caricom enpoze 9 vòlè kòm prezidan e yon lòt kòm premye minis. On moun di m kibò l ye? Ki kad legal? Ki kote konstitisyon an di sa? Malerezman pou nou, pa gen okenn fòmil konstitisyonèl jodi a la pou n soti nan kriz la. E lè yon peyi rive nan twou konsa, se pèp la k pou pran responsabilite l. Yo bann vòlè yo. Nou kenbe yo nan vòlè. Yo di yo pa prale, yo ret la a, y ap siyen pou nou. N ap kontinye aksepte l? Oubyen 17 oktòb nou tout ap kanpe? N ap di Anprè Jan Jak Desalin, nou konprann sakrifis li te fè a. N ap di tout zansèt nou yo ki te mouri, paske sou 450 mil Ayisyen ki te genyen, plis ke mwatye mouri pou ban endepandans, de 1791 a 1803. 250 mil Ayisyen sakrifye vi yo pou Ayiti. Èske se pou sa l sakrifye l? Èske n ap kraze eritaj sa a? Pa pè, depi nou pran lari a an nonm, an kantite, yo pa ka fè n anyen. Tout se blòf. Polis la ap fè dezòd, ap tire gaz sou nou paske yo pa wè n anpil nan lari a. Men si nou tout k ap soufri, si nou tout ki dakò ke peyi a pa kab ret konsa, si nou pran responsabilite n pou n pran lari a, yo p ap kab fè anyen. Zam yo ap bèbè. Se paske yo wè n lach, se paske yo wè n pè ki fè y ap avanse sou nou. Donk 17 oktòb la, gade pitit nou lè nou leve nan maten, gade madanm nou ki oblije ap pwostitiye tèt li pou ban n manje. Gad pitit nou bò kote n nou pa ka bay manje. Nou pa ka voye lekòl. Gad madanm nou menm yon fwa nan vi nou nou pa ka di cheri, men yon bèl wòb m fè w kado, ann al rilaks nou nan lari a, ann al danse. Se lamizè, se plenyen, se tout sa k pa bon sèlman k ap tonbe sou. 17 oktòb la nou gen chans pou nou chanje sa. Mwen vin mande n ede m chanje sa, pèp ayisyen, pou tèt nou. Pou mesye ki nan Viv Ansanm yo. Mwen tande n plizyè fwa, nou di se viktim e se viktim nou ye vre de mesye yo. Se yo k ame nou. Se anbasad yo k ame nou. Se boujwazi pouri a ki ame nou. Se klas politik la ki ame nou. Men zam nou an, m te tande n te di yon fwa, li lè li tan pou nou vire l sou moun ki te ban nou l lan. Jodi a m lanse yon apèl pou nou. Peyi a bezwen nou. Malgre tout pasif nou kab gen, malgre tout mal nou kab fè, li pa janm twò ta pou byen fè. E peyi a bezwen n la. Zam ki nan men n nan, sispann panike pèp la. Kite pèp la vake a okipasyon l. Kite moun sot nan Grandans monte nan Pòtoprens. Kite moun sot nan Nò, nan Plato Santral rantre Pòtoprens pou yo fè travay yo. Zam yo te ban n nan, vire tèt li sou yo. E ankouraje pèp la. Ede pèp la pou l sòti 17 oktòb tou. Lè sa a n a wè vre ke w ap chèche. Nou wè la a, Guy Philippe dedouble. Raple nou ke Guy Philippe te toujou di li p ap itilize zam. Yo pa nan itilize zam, se sòti y ap sòti, yo pral manifeste, yo pral pran pouvwa a san zam. Sepandan kounye a la, men l ap envite nèg yo, ekip Viv Ansanm nan, pou yo vire zam, bouch zam sa yo, sou moun ki te ba yo l yo. E lontan li te konn ap pale, l ap di pou nèg yo kite moun yo sòti, men kounye a li envite nèg yo nan batay la. Pa bliye pa rete anpil tan pou 17 la rive. E de jou an jou, Guy Philippe ap pi klè nan desizyon l ap pran yo. De jou an jou, Guy Philippe l ap pi dedouble. Sa yo se yon seri de bagay ke nou ta sipoze soulinye e panse avèk yo. Jan Guy Philippe l ap voye mesaj bay nèg yo. Sa vle di Guy Philippe, kòmsi jan l ap jwe a, li pa vle pèdi batay sa a menm. E si l genyen batay sa a, se pa sèlman li menm k ap pi gran nan istwa, men pèp ayisyen ap sove tou, pèp ayisyen ap libere tou. Se sa k fè, chak Ayisyen gen enterè 17 oktòb la pou yo sòti, pou y al manifeste, pou yo ka mete anprent yo nan liberasyon peyi sa, pou yo ka jwe patisyon pa yo, pou ede Ayiti soti nan sa l ye a. Ann kontinye tande. Redanmsyon. Lè sa a n a wè vre ke w vle chanjman an, ke se yon viktim ou te ye vre. Donk zam nan bouch zam sa a, ènmi ki te ban nou an, ènmi peyi ki te ban nou l lan, delenkan ki te ban nou l lan, vire l sou yo. Pou Ayiti, pou peyi a, nou tout Ayisyen, 17 oktòb, ann pile beton an. Pa pou n danse, men pou n vizite yo. Nou pral nan biwo yo. Nou pral lakay yo. Fòk nou konn kay yo, fòk nou konn biwo yo. Dechoukay. E pou n di yo nou bouke. E pou n di yo kite peyi a. Bay Ayisyen serye jere peyi a. Mèsi. M ap salye tout medya an liy. M ap salye tout medya an liy e televize ki la, près tradisyonèl lan. Mwen di nou mèsi pou prezans nou. Jodi a nan non Koze Grandans, n ap pwononse nou sou politik peyi an, n ap pale de peyi an ki kole, ki p ap mache, malgre tantativ yo fè pou CPT, premye minis, nou wè anyen menm. Ti mari pa monte, ti mari pa desann. Okontrè, mizè pèp la vin ogmante. Nou menm, kòm avangadis, nou di nou te goumen, se te pou peyi a dekole, se te pou depatman Grandans gen sekirite, se pou timoun te ka al lekòl. Jodi a nou wè se 20 ou 25 timoun sur 100 ki pran chemen lekòl. Jodi a nou vin bay pwennpwès sa la pou nou di Premye minis Garry Conille, CPT, ki genyen nan tèt li Leslie Voltaire, nou pral pran beton an. Nou pral chofe beton an pou nou di non! Lagrandans p ap pran sa nan men nou. Nou abitye bay leton. Nou abitye di nou pa dakò. Nou te chavire Ariel, nou te fè batay 2004 avèk senatè Guy Philippe. Grandans se kote ki toujou di non a sa k pa bon. N ap di mesye yo, y ap itilize yon seri de mèsenè. Mèsenè sa yo, Se de nèg ki pase, ki fè 30, 35 an nan pouvwa pou yo kontinye kenbe nou nan kras nan depatman an. Yo vle chanje tout sa k genyen. Yo vle chanje direktè lapolis. Yo vle chanje tout polisye k ap travay byen. Paske depi w p ap travay an favè yo, ou p ap byen travay. N ap di mesye Pòtoprens sa yo ki mare sosis yo a jan de vagabon, jan de mèsenè sa yo pou fini ak Lagrandans, n ap di yo Lagrandans gen mèt. N ap di yo koze Grandans p ap flechi, koze Grandans ap kontinye goumen. Kòm nou genyen 17 oktòb ki tou prè nou, nou pral fè santi nou, nou pral di nou la, Lagrandans p ap peri e fòk Lagrandans kontinye viv. Mèsi bokou. Salye laprès pale, televize, medya an liy yo. E jodi a se yon gran jou pou nou, nou menm Koze Grandans, FRN, avèk alye nou pou ke nou vin fè pwennprès sa. Kisa nou vle di? Jodi a, aprè tout sa k ap pase nan peyi Dayiti, tout sa k ap pase nan depatman Grandans, nou revele ke gouvèneman sa ki la, ki gen nan tèt li Leslie Voltaire nan CPT a, avèk premye minis Garry Conille, yo pa gen anyen serye yo vin fè pou peyi a. Nou menm pèp ayisyen, n ap mande pou nou tout leve kanpe menm jan senatè a sot di l la, menm jan kòlèg Koze Grandans lan sot di l la. 17 oktòb k ap vini la, nou pral foule beton an pou nou di non avèk jan de sèvis sa ke moun sa yo ap ba nou nan peyi a. Aprè tout sa k pase nan peyi a sou Ariel, jodi a pou nou gen yon lòt gouvèneman k ap fè n soufri plis ke sa n te pase deja. Enben 17 oktòb ki vini la, nou sot di sa, nou pral foule beton. Men, sa k fè m vle pale plis, se paske jodi a pou sa k ap fèt nan depatman Grandans, kote gen yon direktè depatmantal polis k ap bay anpil sèvis avèk yon pakèt polisye serye nan depatman, enben jodi a gen 2 malfektè ke peyi a konnen deja ki soti pou yo retire direktè depatmantal polis sa nan Grandans sou baz ke Gang yo se te zanmi yo. Gang yo konn pote kabrit, gang yo konn pote bannann pou bay madanm yo, pou bay pitit yo, pou ba yo. Enben jodi a yo tout fache paske gang yo mouri. Yo te aksepte gang sa yo la pou te detwi popilasyon an. Enben gras avèk vijilans popilasyon an avèk lapolis, enben yo demantle gang sa. Enben gen Theano, Ralphy Ricardo Theano. M toujou abitye site non l. M pa gen anyen avè l antanke moun, men m gen pwoblèm avè l de sa l genyen kont popilasyon an. Kote jodi a k ap fè tout manèv avèk Sorel Jacinthe, yo met tèt yo ansanm 2 vòlè pandan plizyè fwa. Nou mande ULCC pou li mennen yon ankèt sou kont sou 2 vòlè sa yo nan depatman an pou lajan pwojè nèg sa yo manje pou depatman an pa janm gen anyen ki fèt. Nan mwens ke yon mwa, ULCC ap mennen ankèt sou 3 lòt moun men pandansetan vòlè sa yo gen 15 an, 20 an, 30 an depi y ap piye yon depatman pa janm ka vin gen ankèt ki mennen sou yo. Nou mande yon lòt fwa ankò pou ULCC vin mennen ankèt sou 2 vòlè sa yo nan depatman Grandans ki se Sorel Jacinthe avèk Ralph Ricardo Theano, nèg sa yo fè depatman twò mal. Jodi a n pa ka nan sa n ye la pou jan Pòtoprens ye, wout Gran Sid lan bloke, moun pa ka pase, pou gang ki te gen la yo, popilasyon an avèk lapolis demantle yo, epi pou 2 vòlè sa yo mete tèt yo ansanm y ap fè konminezon avèk mafya Pòtoprens pou yo chanje yon direktè ki vle bay peyi a sèvis, ki vle bay depatman sèvis. Nou mete yon pinga pou direktè jeneral polis lan, mesye Normil Rameau pou ke li retire kò l nan bagay sa, kite direktè a bay popilasyon sèvis, paske nèg sa yo, yo la pou sèvi tèt yo ak madanm yo ak pitit yo, men yo pa konn afè popilasyon. Nou di apati de jodi a, Sorel Jacinthe, Ralph Ricardo Theano, depatman pa vle n ankò, kite depatman ba nou, nou vòlè twòp. Tout sa nou ap chèche fè la, popilasyon kouri dèyè n. Bay depatman yon chans paske jodi a fòk depatman ale vè lavan. E nou di popilasyon, moun Grandans, li lè li tan pou nou resezi nou, jan n konn fè l la, 17 oktòb n ap pran lari a pou n di aba vòlè sa yo, fòk depatman chanje, fòk nou sòti nan sa n ye a la. Youn nan prensip pou ke ULCC enterese, dèfwa sektè ki enterese nan sosyete sivil la konn chache dè sinyati an fòm de sipò, an tèm de petisyon. Nou menm, o nivo Koze Grandans, nou pa konte fè. Aktyèlman la, Koze Grandans, FRN, avèk alye yo, e nou gen yon pakèt òganizasyon de baz ki mande nou sa. E nou ap travay sou sa pou nou pote yon, pou nou ekri yon lèt fòmèl a ULCC kont 2 vòlè sa yo. Paske 2 vòlè sa yo, yo pran tout sa w konnen nan depatman. Jodi a, Sorel Jacinthe achte yon kay Kanada. Li mete madanm li ak pitit li. Jodi a, kay sa poko ka fin peye. Se sou do nou. E sa k fè l ap fè tout sa l konnen pou l mete direktè depatmantal pou vin vòlè ti rès ki rete a pou ba li. Aprè sa l gen an Ewòp. Aprè sa l gen an Ewòp la, l achte yon kay yon kote ki rele nan Aval, Kanada. Se la madanm li ak pitit li ye. Jodi a se sou do n li vle pou l pran lajan sa pou l peye. Nou di sa p ap pase. E n kanpe, n kanpe anfas li. Nou konnen yo fè tout manèv. Yo vin avèk Ajanten, yo vin ak tout moun pou tiye n. Yo p ap ka tiye n. Rèv nou an, yo p ap ka tiye n. Nou atè a, n ap batay, n ap batay pou n bare vòlè sa yo paske fòk depatman chanje. Ou konn di plis, madam? Mwen se Semèse Marie-Hélène. Sa m t ap di pou ajoute, pou m konplete sa Jean Paul di, nou menm, antanke fanm anndan depatman Grandans, nou di nou pa kapab ankò. Nou mande ULCC avèk tout enstans, lòt enstans ki konsène yo, pou yo wè, pou yo ta di yon mo pou nou, pou depatman Grandans. Pou koze direktè depatmantal la, m ap gade te gen yon direktè depatmantal nan Latibonit, yo te retire l, ki t ap bay bon sèvis Jacques Abner, ki t ap travay nan depatman, yo retire l. Moun, m pa ka konprann kòman yo pa vle wè moun k ap travay, ki bay rezilta. Pandansetan yo di y ap chèche rezilta. M pa konn ki rezilta y ap chèche. Men nou gen yon Muscadin nan Nip, tout moun, yo menm yo di, retire Muscadin, yo pa vle Muscadin. Pandansetan se Muscadin k ap bay rezilta. Antouka, nou voye di yo silvouplè, Frantz Setaman pa manyen l pou nou. Sa se chouchou depatman, kite l pou nou. Se moun Grandans ki pou di yo pa vle Setaman, menm jan yo te di yo pa vle Hyacinthe, ki pa t ap travay, ki te vin fè koripsyon anndan depatman an, enben nou menm nou di Sentaman se chouchou depatman kite l travay, paske se Sentaman nou wè ki bay rezilta pou nou. Mèsi anpil. Byen, e mezanmi, nou sot gade videyo sa a, nou tande jan moun yo t ap pale, espesyalman senatè Guy Philippe, gen yon pakèt sekrè ke li avwe jodi a. Gen yon pakèt bagay li eksplike jodi a ke nou ta sipoze prete atansyon avèk yo. Guy Philippe gen anpil konfyans nan mouvman sa a, nan mouvman revolisyon an. Guy Philippe gen anpil konfyans ladan l. Se sa k fè, e pafwa Guy Philippe li konn eseye eksplike sa, men li pa vle twò klè sou sa. Gen anpil atak, asasina k ap fèt. Se pa sèlman premye lè lè l te ale, lè l te ale premye fwa Pòtoprens, lè te gen yon pakèt moun ki mouri, yon pakèt ajan BSAP ki te mouri, se pa sèlman lè sa. Gen yon pakèt lòt atak k ap fèt ankò ke Guy Philippe pa deside medyatize yo. Mezanmi, tou sa montre ke travay ke l ap fè a, se yon travay ki pozitif, se yon travay ki ka pote fwi pou nou. An nou sipòte mouvman sa. Ann sipòte mouvman sa paske Ayiti bezwen yon chans. Se pa paske se Guy Philippe non. Kenpòt moun ki t ap fè l la nou t ap sipòte l paske se pa moun nan, men se pèp la. Se Ayiti k ap soufri twòp. Gade jan y ap imilye nou an Repiblik Dominikèn. Gade jan y ap imilye nou. Y ap touye nou. Imigrasyon ap kouri dèyè Ayisyen yo, yo tire sou yo, pran yo sou tèt kay, lage yo anba, maltrete yo. E sa ki pi tris la pou imilye nou plis, yo filme tout bagay sa yo pou y ap poste yo sou entènèt. Se pa moun k ap pase k ap filme yo non. Yo gen moun avèk yo k ap filme jan de bagay sa yo. Mezanmi, ki lòt fason yo ka imilye nou plis? Donk li lè li tan. Li lè li tan pou moun k ap panse pou nou yo, pou moun ki nan tèt nou yo, pou yo di oke, nou fè ase, kounye a ann panse avèk pèp la. Kounye a ann panse kòman nou ka ede yo. Ebyen si se mouvman sa a ki ka ede Ayiti soti nan sa l ye a, ebyen chak grenn Ayisyen gen enterè pou sipòte l. Mèsi paske w te gade video sa jiska lafen, pa bliye abòne si w potko fè sa e konsa pou pa rate pyès nan video ke nap toujou monte yo. Mèsi, pa bliye ke m renmen nou anpil e ret branche pou next video a pase mwen pral kontinye chèche enfòmasyon yo pote pou ou.